Mwen menm blag sa yo m pa konprann kòman yo pran moun non mesye. M nan peyi m, hein, m tap byen viv, m vin isi, vi ke m pap travay la, nèg la di m al mete yon jou travay avè l, e fyèl mwen l al pete, bagay sa m pap ka kenbe l, m pa t abitye nan jan de travay sa yo, mwen menm, m ap rele zanmi m nan pou m ba l detay sa. Mwen menm, m pa t janm nan nivo sa mwen. M pa t janm nan nivo sa. Oh. Ay, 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 mèsi. Yo, baz, sa k ap fèt? Oh, sa ki la yon bagay? Sa k ap fèt la baz? An poze, baz, nèg anfòm wi, men, nèg anfòm wi. Ah, ebyen ok, men, ou mèt pase baz, bagay la ouvè wi, men. Ebyen ok, baz. Dakò, baz. Oh, sa ki la yon bagay? Sa k ap fèt la baz? Monchè, se yon bagay ki pase m baz. Blan yo pa respekte moun. M ap vin lakay ou a baz pou m vin ba w zen. Sa ki te pase m nan. An baryè a ouvè? Enben ok, yon bagay. Si baryè a ouvè, m ap vini kounye a. Ok, Big Bab. L di m li bezwen m. M pa konn sa pou l fè m. M ap tann li. Pase non baz pa m. Mwen antre baz. Oh, zantray. Big man. Ok la, kolòn. Poze baz. Fon ti chita la. Pase non baz, chita non. Monchè baz, son bagay m vin ba w la baz, ki pase m yè baz, m sezi man. M sezi. Wi, wi. E, men avan ou kòmanse man, m al pran byè pou ou man. Oh, ah, bon, bon, ou konnen afè pa m li. Bon, ok baz. Ok, kolòn, m al mwen silvouplè. Yeah. Yeah, yeah. Chè. Byè a baz. Oh. M tounen kouche. Ah, oh, pa gen pwoblèm, nan fanmi. Yeah. Èske zantray? Yeah. Nou ka pale kounya, hein? Li glase vit, gason. Wi, man. Monchè, men sa k pase. Yè, tan m chita bò lakay mwen. Ok. Kounya la, m wè yon blan ki parèt nan machin li. Li di m si m p ap travay. M di non, m p ap travay non. Li di m, ah, li gen yon ti travay lejè la, ann al fè l avè l. Ok. Monchè, m ale. Ou konprann, m panse si m ap fè ti jou a. Sitou pou bagay lejè. Labitid mwen. Labitid mwen. Kounya la, li ban m rad, m chanje rad sou mwen konplètman. Ok. M al travay. M pa travay monchè. Travay pou te fè l talè m te nan peyi m pa t konn fè l. Sa k pase? Oh oh! Nèg la mete m ap sekwe pye bwa pou retire vye fèy chèch, an aprè pou m bale, pou m fouye tou anba yo. Pou m fouye tou anba yo, kounye a la, pou m retire tè a, pou m ka mete dlo. Se kòm pou pye bwa a, pou l ka rete fre, pou fèy yo pa sèch. Monchè, monchè baz, m fè 15 minit, m kite travay la. Baz, ou konnen frè m, kòman vi a ye, sitou lè w pa nan peyi w. Se pa kòmsi ou di, e sa w ta vle fè non, ou konn travay, jan yo konn di la, travay se libète. Lè w rive yon kote frè m, tout sa w ap fè nan peyi kote w ye a, se kòb, ou konprann? Ou oblije fè sa w pa t dwe fè, sa w pa t konn abitye fè, ou konprann? Oblije konsa depi w aletranje men e konsa vi a ye. Monchè baz, se pou sa m tounen nan peyi m. Non. Non se travay sa m p ap fè. Non, imajine w baz, èske w M p ap fè. Tounen nan peyi w la pa yon pwoblèm non, men ou pa ka annik rive pou annik tounen konsa non, apa oblije. M p ap fè. Oblije w ap peye bil, w ap peye bil telefòn, bil kay, tout bagay nèt menn. Gon pakèt bèl fanm. Èske m al ankò? Medam yo lè m pale avè yo, m di yo se nan biwo m ap travay. Non. Yon moun pa fèt pou moun. Il suffit ke travay te libète fò w travay. Epi, e tan m ap travay la, e ti gen k pase, yo wè m. Sa ladan l, sa ladan l. M kite travay la monchè baz. M kite l m fè kò la m kite l. Non, men si chak travay ou jwenn w ap kite l konsa baz, li p ap bon pou ou. Monchè baz, m pa bezwen de travay sa yo. Menm konsèy m ka ba ou baz, lè w pa nan peyi w, sa w jwenn ou oblije fè l. Ou konprann? Non, m p ap janm fè yo. M p ap janm fè yo. Men konsèy sa m pa ka ba ou. Konsèy sa m pa bezwen l baz. Non, ou oblije menn, ou oblije menn. Lè w nan peyi w baz. Lè w nan peyi w, ou gen dwa se sou pwofesyon w ap travay, ou entèlektyèl ou ye, ou e nan djòb biwo w ap ye, men lè w imedyatman ou kite peyi w, ou konnen nenpòt ti bagay ou jwenn ou oblije fè l menn. Non. E sa k lavi. M ap chèche lòt travay m fè. Baz, kòm ou pa t nan pozisyon m, ou pa t wè. Kòman yo rele bagay fè long yo, w ap fè tou a? Ayiti yo rele yo pens. E pens. Enben, yo, men mwen pa lou ankò, wi. Non. Non, men. Non, non, non. Baz, men pandan se tan ou poko ale a, men ou pa ka ret chita. Ou pa ka ret chita. Menm si ou pa jwenn yon travay ki gen menm, menm. Ou se ka ban m yon konsèy, se pa yon seri w ap di m, baz. Enben, baz, pa gen pwoblèm, non. Enben, ok, man. Ok, fanmi pa m. Pa gen pwoblèm. Dakò, kolòn. Ya. Ya, n ap pale. Ankò. Kite peyi ou vin fè blòdè, jwenn travay. Ou pa vle fè travay, epi w ap chak wikenn rele m, patnè m sa k ap fèt, epi ou vin bwè byè. Wi, sitiren sa fò m koupe l. Fò m koupe l, e pa plede vin bwè byè ak patnè. Vin bwè byè chak semèn. Koupe l, sitiren sa. Depi se bon zanmi m ou te ye baz. An m vin la m esplike w. E byè m nan m vin bwè la. M tande tout sa w di nan fenèt la. M vin la m esplike w yon bagay. M pako menm vire. Ou la pale m mal? Non monchè. M fin bwè byè m nan m pap janm esplike m la pou m bwè byè la ankò. Ou menm mèt la, ou pa vin bwè byè ankò la. E pa anyen ou te konn ap fè pou mwen, se depi si m te konn ap fè. Ebyen, mèsi anpil dèske m te konn vin bwè byè la, m pap bwè byè la ankò. Monchè, sa e ou menm. Mèsi, mèsi anpil.